L ap rive lwen wi ak tout pwojè l yo. A wi, mwen toujou di sa, pa kite pèsonn kraze opòtinite ou avèk eksperyans ou. Gen moman nan lavi an, okenn kantite lajan pa ka peye pou yo. Ou wè sa k devan, men ou pa konnen sa k dèyè. Se sa ki fè li espesyal, you know? Mwen sezi pou m wè valè videyo sou rezo a k ap di, "Hey, listen Ariana, ou pa t bezwen ale jis an Afrik pou te ka patisipe nan initiative sa, nou te ka ranmase lajan pou nou te ka ba w menm pwojè sa." What? Huh? Huh? Why? Why? Poukisa? Ariana, tande m, ekoute, pran chak moman, poze kesyon. Aprann tout sa ou kapab. Learn. Se tan pa ou pou grandi, pou viv yon bèl eksperyans, ok? Epi sa k pi enpòtan an, pa koute moun k ap di w konsa ke ou pa kapab, li twò bagay, ou te ka fè yon lòt jan. Pa okipe moun sa. Sa se yon opportunity pou ou menm. Rete konsantre, rete prezan, epi pwofite tout sa k ap vini devan w. Ok? Pwofite yo. And pa okipe moun k ap di w konsa ke fè atansyon pou sesi, fè atansyon pou sela. They are trying to ruin your opportunity. Ok? Ou entèlijan enough, ou gen grace enough, e mwen kwè ke ou gen paran. Seize this opportunity. Ok? Bondye mete w as the face of the youth. Seize this opportunity. Alright?